Bonswa tout moun, non m se Farah Larieux, mwen se direktè Telar Management Group ak pwodiktè Senpozyòm Endistri Kreyatif e Kiltirèl Ayisyen an, SICKA. Mwen remèsye w poutèt w ap gade videyo sa a. Senkyèm edisyon SICKA te reyalize jou samdi 28 me 2023. Se te yon gwo defi pou ekip nou an. Paske se premye fwa ke nou t ap pwodui senpozyòm nan sou fòma ibrid, sètadi virtyèlman ak an pèsòn. E depi 2019, se te premye fwa ke nou t ap pwodui senpozyòm nan an pèsòn akoz de pandemi an ki te frape mond lan an 2020. Kisa ki SICKA, Senpozyòm Endistri Kreyatif e Kiltirèl Ayisyen an? SICKA se plis k on evenman. Se yon platfòm ki pèmèt konekte atis, pwofesyonèl ak antreprenè sektè atistik ayisyen an, ke sa ki ann Ayiti yo, ke sa ki ap viv aletranje yo. Atravè SICKA, nou ankouraje kolaborasyon ant aktè ki nan endistri kreyatif e kiltirèl ayisyen an, yon fason pou nou ka òganize tout moun ki nan sektè a e devlope li pou nou kapab reponn a demann mache entènasyonal la. Depi ke nou kòmanse evenman an 2017, malgre fèb mwayen yo, nou akonpli anpil. Nou pwodui 5 edisyon, plis pase 200 moun patisipe nan evenman an, swa an pèsòn, swa vityèlman. Genyen moun ki soti ann Ayiti vin patisipe nan evenman an isit nan Sid Florid lan. E depi nou kòmanse pwodui l sou entènèt, nou genyen patisipan ki asiste a evenman an apati Kanada, Frans, Ayiti, New York e atravè tout Florid la. Nou di mèsi a tout moun sa yo ki asiste a evenman an depi 2017. Mèsi pou lwayote nou. Mèsi poutèt nou ankouraje e sipòte travay ke Telar Management Group ak ekip li an ak tout patnè li yo ap fè pou pwodui Senpozyòm Endistri Kreyatif e Kiltirèl Ayisyen an. Nou trè fyè de kalib konferansye ke nou pote sou mache ayisyen an depi 2019. Pami yo, nou gen reprezantan caricom, Inyon Ewopeyèn, Caribbean Export Development Agency, UNESCO, American for the Arts, Miami-Dade Cultural Affairs, Miami-Dade Beacon Council, Broward Cultural Division, Florida State University, University of Miami, Small Business Development Center, Parlement Haïtien, Faculté de Droit de l'Université d'État d'Haïti ak Bureau des droits d'auteur. Se kalite enfòmasyon ak nivo pwofesyonèl ke konferansye yo pote bay patisipan yo ki fè valè senpozyòm nan. Se gras a yon ekip konpetan, pwofesyonèl e solid, e se gras a sipò patnè nou yo, tankou Makaya Foundation, Konsila Ayiti nan Miami, ansyen majistra adjwen vil Miami Gardens, Erabor Ighodaro, majistra adjwen vil Miramar, Alexandra Davis, ak depite Florid, Marie Paule Woodson, ke nou rive pwodui yon bon kalite evenman edikatif ak kominotè. Wout la long, se vre, e nou gen anpil pou nou akonpli. Men, nou kwè ke, ak vizyon, detèminasyon, pèseverans, pasyans ak lanmou pou peyi nou, nou menm nan ekip Telar Management Group lan ak patnè nou yo, nou kapab kontinye pwodui Senpozyòm Endistri Kreyatif e Kiltirèl lan yon fason pou nou kapab sèvi peyi nou e konpatriyòt nou yo pandan ankò anpil lane. Ou menm ki ap gade videyo sa a, m ap envite w nan bèl avanti sa a pou nou kontinye devlope ansanm sektè kiltirèl ayisyen an. Sou paj YouTube nou an, w ap kapab jwenn tout videyo edisyon senpozyòm yo. Epi, mwen swete ke w ap rete an kontak avèk nou. Swiv nou sou tout platfòm medya sosyal nou yo. Mèsi.